Kijan m pral fè soti deyò? M pa ka ret anndan anraje sa ankò non. Bèt ap mòde moun. M fè pou m fè konbyen jou san benyen, pa manje. Si m tonbe m mouri, kijan m pral fè soti la? Mwen kijan pou m soti, kijan m pral fè soti anba raje sa la? M pa ka ret la ankò non. Pa bay tèt ou pwoblèm tande cheri a. Donk se la ou nou pa t la, nou gentan la deja, n ap reziye nou. E m kwè ke avèk konkou Bondye n ap soti kanmenm. Ou pa bezwen pè, ou p ap gen anyen. Ok? Vrèman la danje vre, men ou pa bezwen enkyete w. M panse ke m pa janm wè, m pa janm wè manman m. Depi lè l fin, moun nan t ap kouri dèyè m nan, li fè yon wout, m fè yon wout, m pa janm wè l non. M sonje manman m mwen menm. Men tèt mwen tou lèd, m pa janm penyen kounya la m sonje manman m. Hein? Epi w ap rann sa w genyen? M gen pou m mennen w bay bòs la, kanpe. Kanpe. Non, kanpe. Kap pise. Ou bezwen bagay bò kòt ou ankò? Gad, gad, gad. Sa w genyen? Kite, kite m pale. M pa ka fout pran, m ta fout fè kaka wi. Kounye a la, m ta fout byen pran zonbi sa la, zonbi sa ka fout byen bèl wi. Li ta fout byen travay pou m lè yon lòt bra, lè m rive. M ta fout tchwe l wi. Li ta fout plen, plen. Se nou ki ap fout bay moun pwoblèm anba raje a. Kite m pa. E solèy toujou, tou deja cho nan tèt moun la. Monchè nou fou.